Si men gwen vodou est à l'Afrique ce que le christianisme est à l'Europe. Sa w pale a se senkretis relijye a. Ok, ok. Donk ou pa kab eksplike vodou a pati de vèsè biblik. Ou pa kab eksplike vodou a pati de l'œil occidental. Oui, Lolo, on peut approcher le vaudou à partir de l'œil yorouba. Wi. W ap eksplike l a pati de pèp ke w ye. Paske lè w di yon nèg sousou, ou pa joure l. Sousou se yon pèp. Sa w di m la a? Ki rele lè sousou. Ki bò yo ye? Nan ki peyi? Nan ki kontinan? Benen, Afrik. An Afrik, lè w di yon nèg baka ankò, baka pa yon jouman, se yon pèp ki rele lè baka. Donk, yo fè w rayi sa w ye. A yon pèp ki rele lè baka? Wi, se yon pèp ki rele baka. E se yon pèp ki rele Awona. Awona, wi. Lè w di Awona bouzen. Men se yon pèp ki rele Awona. Lè w di yon moun Madan Sara, se yon pèp de fanm ki te konn fè komès nan tout Lafrik ki te rele lè Sara. Men lè w di Awona, sa vle di non an li kenbe esans li. Pwosperite. Paske kisa k vin pase? Yo elve nou pou n rayi sa n ye. Wi, sa se klè, sa se klè. Tankou pastè Amel ki di l te bloke Gede. M ap gen Gede lakay mwen, pastè Amel, m ap tann ou vin bloke l. Wi, premye 2 novanm. Wi. Ok, Bilolo, alò, èske mo yo Non, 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 sa pa ka pase konsa. Kisa w di pastè Anel? M ap gen Gede lakay mwen premye 2 novanm, m ta tann li vin bloke l. A tout lòt pastè ki vle. Vin lakay mwen, vin fè Gede pa danse. Paske fò nou respekte sa ki fè nou moun. Si jounen jodi a la, nou moun, yo pa pale, yo, menm lè y ap pale de povwete Ayiti, men la, la, se pa, Ayiti pa gen pwoblèm povwete. Ayiti gen pwoblèm konsyans. Yon konsyans espirityèl ke nou pa gen. Pè Wisler Defra. On kout chapo pou Pè Wisler Defra nan prèch li fè Sen Lwi di Nò pou 25 out lan. E pè sa a vini avèk on mo konsyans ki eklate legliz lan, bagay. Donk, bon, m salye Pè Wisler Defrance ki se nèg premyè seksyon, li byen konnen sa l ap fè piske papa misye se te vodouyizan. Wi. Men, gon bagay m pral di w ankò, anpil nèg k al nan pè, k al nan lame, se kòm dè egzitwa sosyal. Pa egzanp. C'est un moyen. Se te yon mwayen pou yo reyisi nan lavi a. Lame e laprètriz, se te de egzitwa. Ah bon? Paske lè w al nan prèt, gon ansanm de avantaj ke yo ba ou, pa jwenn bous, ou ale. Wi, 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 wi. Nou ostrasize pwòp pèp nou. Gade kòman nou di peyi andeyò, moun andeyò. Pou yon nèg pale vodou mal, li di w vodouyizan santi fò, vodouyizan sal. Gade m byen pou w wè kòm ougan si m sal. N ap pran poz la, aprè poz la, n ap retounen avèk Bilolo, men kanmenm, Ayibobo. E n ap raple ke direktè jeneral polis nasyonal la, mesye Rameau Rameau Normil, enben misye ap miltipliye divès rankont la pou kapab fòtifye, pou kapab rebay lespwa a popilasyon an paske sou kesyon sekirite a, enben fòk peyi a reviv. La pause, on revient après. Non men pa. Non, pran machin nwa. Non, yo pran machin nwa, men pa gen, pa gen, si yo tire sou ou kanpe, pa gen manke mouri non la. Kounye a yo ka pran machin nan. Sa k sou, sa k sou, sa k sou ou a pa sou machin nan. Yo pran machin nwa wi. Tande, ban m eksplike nou byen. Nou di kisa vodou ka fè. E Bizango, c'est le rempart contre ennemi extérieur et domestique. Donk, yo te sèvi ak Bizango pou te elimine sistematikman tout blan ki te esklavajis nan koloni an. Men de nos jours, kisa yo kenbe de Bizango? Lè Bizango soti, fò l antre ak moun ki l pou l manje. Alòske se te kisa? Lè Bizango se yon pèp ki rele Bisago. Pa defòmasyon lengwistik, li vin tounen Bizango nan koloni an. Paske chak moun pa t pale menm lang. Donk, if yo lè premye mawon, se premye moun ki revòlte, menm jan avèk mondong yo. E sa k fè nan kreyòl, ou tande Ayisyen toujou ap di, pa kite lwa mondong mwen monte m. Kiyès ki te mondong yo? Mondong se te yon pèp rebèl ki pa t janm te vle konvèti. Ou mèt bat li, ou mèt fè sa w vle, li p ap janm di Jezi l renmen l. Donk, yo te prefere touye tèt yo. Men blan vin aprann ke si yon mondong mitile, nan kwayans vodou a, li p ap ka reenkane, li pèdi yon esans nan kò l. Donk, yo vin kòmanse ap fè chyen manje zòrèy mondong. Ap jwe sou sansibilite yo. Sou sansibilite espirityèl yo, kwayans yo, yo. Yo fè chyen manje zòrèy yo, fè chyen manje yon pati nan kò yo. Donk, lè lwa mondong nan monte sou on moun, li mande pou l manje zòrèy chyen. Se yon sòt de vanjans pa rapò a chyen ki te konn manje l lè l te moun. Ènmi l. Pandan pasaj li sou tè a, sa l te konn ap viktim yo, vwala. Nou gon pakèt pastè inyoran, menm se konsa m rele yo, des juifs par la foi, des imbéciles heureux, ki pa konn istwa de la traite négrière, l'histoire de l'esclavage. Paske nou pote sikatris yo ankò nan san nou. Se sa k fè jounen jodi a, pou n ka yon nasyon, fò nou soti nan plantasyon an. E pa konpòteman nou, pa jan nou aji anvè sanblab nou, nou stil nan plantasyon an. Pa bliye, pou yon esklav te gen yon ti moman de repo nan plantasyon an, fò l te di blan an, misye pral sove wi. Se sèl fason l te jwenn pou l te ka. Fò l te bay parèy li. Fò l te bay parèy li. Se sèl fason l te jwenn, paske dire de vi yon esklav plantasyon, li pa t eksede 3 zan. Paske ou te gen sèlman 3 zè de tan de repo pa jou. Les esclaves des champs. Les esclaves des champs. Les ateliers. E sa k enraje a, gade byen, on peyi ki a été marqué par l'esclavage. Chache nan tout peyi a, ou p ap jwenn yon simityè kote zansèt ou antere. Tou senpleman, menm lè yo te batize yo nan kretyènte, yo pa t gen dwa a yon sépilti kretyèn. E sa k fè anpil kote nan peyi a rele Lafòsèt, rele Lasalin. E esklav ki te konn mouri yo te fè yo sèvi de karbiran pou yo te mete anba chodyè yo. Donk jounen jodi a pou yon nwa kretyen. Menm nan lanmò l li pa li pa gen repo nan lanmò l. Menm nan lanmò l li pa gen repo nan lanmò l. Epi gade byen pou wè kisa ki lafòsèt. Lafòsèt se ton fòs. C'est une fosse. Nou menm nou vin di lafòsèt, yon fòs komin. Lè w mouri yo antere w la. Yo jete w la. Yo jete w la. Donk, pa gen, e sa k fè m pa ka konprann pou yon vodouyizan ap chante libera. Ki rapò w gen avèk libera ki se yon bagay kretyen? Donk, mwen menm m ap goumen pou yon épuration du vaudou, du syncrétisme. Paske nan vodou pa gen Bondye lavi. Paske le mot Dieu est gréco-romain. Zeus, Deus ki vin ba w Dieu. Dieu. Èske pa gen moun ki nan, gen moun ki nan vodou an men ki pa konn sa vodou an ye? Chaje! Paske tande, lè yon nèg ap di Il y a le vaudou commercial aussi. Gen le vodou komèsyal, gen pur vodou a, gen vodou spirityèl la. Alò, pou sa, Bilo, pèmèt ke nou sonnen klòch pou Dao Vodou nan Sen Michèl de Latalay. Marcel Volmar avèk frè l yo, nou sonnen klòch pou yo, kote ke nou jwenn yon vodou ki se yon fason de viv. Lè w al lakay yo, ou pa anvi antre, ou pa anvi ale. Ou pa anvi antre Pòtoprens. Ou konn tande de moun kòmsi ki di yo se ougan, epi k ap di, ki rele, ki entèpele le Dieu d'en haut avan ke li. Non. Ban m eksplike yon bagay. Yo di ke Bondye omnipotan, omnisyan e omniprezan, e sa demeure est dans les cieux. Sa w panse de sa? Non, se ou m ta, m ta. Non, fò w ka reponn. Non, m pa ka reponn anyen. Se mwen k ap kesyone w. Ede m ap ede w, m ap ede w. Non, m bezwen konprann. M gen dwa ede w, e pa zanmi m ou ye. Wi, m dakò. Men kòmsi m bezwen konprann. E ede popilasyon konprann tou. Lomnipotans lan, sa vle di ke yon Dye ki ka tout kote a nenpòt kèl moman. Li pa ka gon andwa, li pa ka gon demè. Li pa ka gon demè an patikilye. Ok. Donk, se sekèl esklavajis la ki fè ke ou panse ke gon Bondye k ap fè yon bagay pou ou. Non, n ap pale de vodouzan, vodouzan. Mwen menm, mwen byen di w li. Wi. Gen vodouyizan, gen katolik wongatè, gen vouzanyizan. Vouzanyizan. Mwen di w ke ougan, yon ougan, yon manbo, avan ke li fè sa l ap fè a, seremoni l ap fè a. Mwen konnen sa w di a, mwen ba w non l, mwen di w gen vodouyizan, gen katolik wongatè, gen vouzanyizan. Vrè vodouyizan pa ta sipoze. Non. Bilo. Vodouyizan, vodouyizan, kisa? Li pa. Maji. Wonga. Wonga. La maji se sa k ekri nan liv. Paske lè w ap gade byen pou w wè, gen anpil ougan ki sèvi avèk le dragon rouge, les clavicules du roi Salomon. Ok? Les Enchiridion du pape Léon. Ce sont des livres qui ont été écrits par des abbés français, Et qu'on trouve jusqu'à présent. Des prêtres catholiques. Donk, nan vodou pa m nan, m pa gen liv ladan l, paske vodou a anndan m. Si ou nan domèn w ap rele.